enpòtan, e jodi a nou konnen ou nan, se ou ki prezidan komite e kanal e KPR. Nou wè gen gwo inondasyon o nivo de Malfeti, e kòman sa ye, èske dlo a fè enpak sou kanal la, kòman sa ye? E nou pwofite okazyon an pou n salye tout jounalis ki la e tout patizan, zanmi entènot, tout platfòm medya yo. Se yon plezi pou nou chak fwa nou kanpe devan yon pakèt jounalis konsa k ap ede nou. Se gras a nou menm mesye Kanal KPR. Wè nou poko reponn kesyon an non frè m. Kanal KPR se jounalis yo ki nimewo 1 pou yo. Pou nou. Epi dyaspora an dezyèm. Mèsi anpil pou sa. E jodi a se yon gwo, gen gwo inondasyon men ki ap fè efè plis sou jaden yo. Men se pa gen kenn lòt efè ankò k ap fèt. Pa gen pèt an vi imèn. E kèk kay nan katye a ki inonde. Ok. Men daprè gwo inondasyon ki konn genyen, sila ankò menm a 50 pousan de inondasyon ki konn pase nan zòn nan. M pa konnen si nou wè sa, dlo Maryon an, dlo Maryon an, men li. E sa se yonn nan branch yo. E w ap wè l pi vas di kote de pon Malfeti avèk pon Kòlèt. Sa se branch ki alimante pou ale Gat Salin, al awoze 7 300 ekta de tè ple bò Gat Salin. Epi nou menm nou, n ap kapte l la pou nou pran ladan, pou nou awoze 7000 ekta de tè pou fè lòt kalite manje san se pa diri. E mesye, se gras a nou ki fè travay sa la. Mwen di nou mèsi anpil. Men gade travay la, yon travay ki ekstrèmeman solid. Pa gen anyen kòm negativite a aksyon negatif ki fèt sou kanal la. Pa gen anyen, anyen, absoliman. Nou mèt gade pou nou wè. Sinon ke nan dlo devèsyon an, li monte, li travèse, li antre anndan basen an. Se pou la premyè fwa depi kanal la egziste, nou jwenn yon dlo konsa. Men ki travèse kote nou bare li voye nan devèsyon an, li vini la. E la, m pa konnen si nou ka wè tras la, gras a razapòt la, nou ap wè yon tras ki pase je wotè a dlo sa te ye maten an. Ebyen, gras a pòt yo jan yo fèt la, dlo a travèse, ok, epi, wi, dlo a travèse, e, wi, wi, dlo a travèse, li fè sa ankò, l ale. Ki pa ka fè anyen sou la. E yonn nan satisfaksyon m maten an, se tout moto, bekàn, moun a pye, se la yo pase maten an. Pou ale Bayara, pou ale Miyè. La ki kote a Gonayiv? La, la sou pasrèl la, paske Ti pon ki devan an la, ke nou konn pase sou li a, dlo a te tèlman wo, li travèse, moun pa t ka pase. Men, nou ka gade la, kawotchou moto. Sa vle di kanal la kòmanse itil? Oh, bon, e pa moun, ou pa moun sa? Li pa ka pase lòt bò a non, se la yo oblije pase pou l ale. Bon, la di, eskize m, eskize m. Tout moun maten k ap pral fè lekòl, Bayara, Miyè, se la yo pase. Tout moun k ap al nan mache Fòlibète, se la. Bon, mwen yon lòt moun ap pase ankò. Mwen t pase pa Sòpòm. Sa vle di moun sa yo la yo pase? Wi, la yo pase. Pou montre lajan ke dyaspora yo envèsti a, men gentan fè yon enpak pozitif sou moun nan zòn nan. E nou pwofite okazyon sa pou nou di tout dyaspora mèsi, mèsi pou sa. Men, nan komite a, yè nou te fè yon rankont. Nou soti avèk yon desizyon. Nenpòt dyaspora, nenpòt moun Bondye mete sou kè li, ke ap voye yon mwayen pou kanal la, lè l voye l, tanpri, ou ka voye mwayen an pa nenpòt moun ou vle. Men si w vle, ou kapab voye kopi a pou nou. Pou nou mete yon seri de ti prensip. Se sa m di wi. Gen dezòd? Nenpòt moun, non, m di prensip. M di nenpòt moun k ap voye lajan pou kanal KPR, lè nou voye kòb sa a, tanpri, pou n kapab kontwole e prensip alafwa, kontwole kantite kòb nou depanse, n ap gen yon ide sou sa, e prensip alafwa, e voye kopi a ban nou. Si w vle, si moun nan vle, gen dwa pa voye kopi a. Men nou mande sa nou menm nan komite a, silvouplè. Sa ap ede nou. Alò, nan ki pwen kanal la rive la, jounen jodi a? Jodi a, yonn nan pi gwo pwoblèm ke dlo a ban nou, alò, lè m te deja di pa gen gwo pwoblèm, e pa vre? Sèl yon basen ke nou te gentan mete yon ranblè ladan, basen sa ta pral gen yon pòt segondè agoch, yon pòt segondè adwat. Men, kantite ranblè nou pote a, li pèmèt tè a rebimen sou ranblè yo. Oke, kounye a nou pral itilize ponp pou nou rale dlo sa yo mete deyò, e apati de la pou nou rebalanse pi rèd ankò, paske aktivite kanal la, fò nou wè nou lwen avèk li. Depi nou fini avèk sa, nou pral antre nan mi de pwoteksyon ke enjenyè Claude ap fè la. Nou tout komite avèk enjenyè a pral mete ansanm pou nou gentan fini sa pap pap la. Aprè sa, pou nou pran yon pèl eskavatris k ap pral fouye de devan kote nou wè wòch yo la pou ale, fè dlo a antre la, fouye la ankò pou dlo a kapab desann la. Paske an reyalite, devyasyon an se la l ta dwe fèt. Nou fè devyasyon an menm bò kanal la. Etan done nou fè menm bò kanal la, fòk nou fè dlo a repase la pou nou fèmen pòt sa a, pou dlo a pa ka ale nan kanal la, pou nou konekte de bout kanal kote devyasyon an te ye a. Se yonn nan gwo travay nou pral fè aprè mi de pwoteksyon ke nou menm ak enjenyè Claude pral met ansanm pou fè l la. Donk, enjenyè Jonathan, se vre n ap konstwi kanal pou irige anviwon 7000 èkta de tè, men kont teni de jaden yo ki inonde lè gwo dlo desann, èske sa se pa yon pwoblèm majè nan zòn nan paske si n ap konsolide jaden men lè y ap ravaje a tou se yon lòt pwoblèm. Kisa w panse? Wi, se yon pwoblèm sitou pou plantè yo, paske se yo menm ki toujou viktim. Ò, nou gen yon mòd Leta ki pa rekonèt agrikiltè e ki p ap non sèlman dedomaje e moun yo. Dabò, si te gen bank kredi agrikòl e ke Leta te mete, lè katastwòf sa yo pase, yo t ap reba moun yo lajan, akonpaye yo avèk materyèl pou refè jan de jaden sa yo ankò. Men, nou gen yon Leta. Si se yon gran don, yon gran nèg ki te pèdi jaden, li konnen kote pou li pase pou li te kapab pou yo te kapab ba li yon dedomajman. Men malere yo, dedomajman pa prale kenn kote. E sesi, mwen di w deja, konn gen pi gwo inondasyon ki pase la, jaden, konbyen, konbyen ekta de tè a pèdi an diri, bèt pèdi, men pa janm gen anyen ki fèt pou plantè yo. Sa poko egziste menm. Dlo sa pa gen solisyon, fason ka devye l oubyen kire l pou pa fè plis dega ke sa? Gen plizyè pwojè ki fèt nan zòn nan ke Leta ayisyen, ONG fè, se pwojè kosmetik yo ye, pwojè bidonvil. Si yo te nòmal, nou t ap gen yon solisyon deja. Paske, ban m ban nou jenèz Maryon, Maryon pran nesans lòtbò komin Valyè. Ok, pandan l ap desann, li pase nan plizyè komin anvan li rive nan komin Fòlibète. Kounye a, ansanm de basen vèsan e sou basen vèsan ki alimante rivyè Maryon yo, rivyè Maryon an, pèmèt li konstitiye yon rezo idwolik. Rezo idwolik sa a ladan l ki genyen komin Valyè, komin Opèch, komin Gran Basen, epi ki vin tonbe nan komin Fòlibète. Tout basen vèsan sa yo a, sou basen vèsan sa yo a, ravin yo, yo konekte, yo vin fè yon sèl rivyè ki rele Maryon. Yo kapte Maryon yon kote ki rele Gran Savann, ke travay prezidan Jovenel te fè a. Li rive nan yon sèten nivo, depi li plen lapli ap tonbe, devèswa ke yo te fè a, menm si dlo a rete nan nivo li ye a, men depi gon yon ogmantasyon, dlo a travèse l vin tonbe. E se dlo sa yo ki vin alimante nou la. E se li ki bon, ki inonde nou la. Paske bèj rivyè nou yo a gen enkapasite pou yo kenbe kantite dlo. Enben, depi dlo sa, bèj rivyè a enkapab pou kenbe kantite dlo, dlo a vin devni yon dlo sovaj. Yon dlo sovaj se yon dlo ke ou pa ka kontwole. Pati de risèlman an fèt, li anvayi katye a. E se nan kontèks sa. Men, si gen yon pwojè nòmal ki vle, se ta va de Pon Kòlèt, m pa konnen Pon Kòlèt si nou rekonèt pon an, lè nou soti nan Kafou Fòlibète, premye pon an nou pran an, pon sa rele Pon Kòlèt, se fè yon bèj de bò rivyè a, a 2 a 3 mèt de wotè, epi arive a 5, 6 kilomèt. Sa a, nou deja rezoud pwoblèm sa a. Se pwoblèm sa a ki genyen. Apre sa, toujou kire rebranch rivyè yo. Apre sa, anyen ankò. Paske tout dlo ou wè k ap vini la a, se pa dlo sa a menm ki inonde Malfeti, men se rivyè Pon Kòlèt la ki inonde Malfeti. Pa egzanp, li gen yon zòn anndan la ki rele Chalopen. Ou mèt wè Malfeti inonde, Chalopen pa inonde. Tandiske dlo sa a, li menm, Maryon, nou gen yon kote la ou rive nan janm pantalon an la, nan komin Fòlibète, e ki divize an 2 branch, nan zòn yo rele Detouch. Nan 2 branch la, yon branch ale dirèkteman Pon Kòlèt. E branch sa ki vini la, li divize an 2 la devan ankò. Ki gen yon lòt baraj la, ki yon pati ladan ki Chalopen pou nan pon Malfeti, e lòt la vini la. Sa vle di lòt dlo k ale Pon Kòlèt la, li ale dirèkteman, ò, 70 pousan nan dlo sa se Pon Kòlèt la ale, men se li menm ki anvayi nou Malfeti. Imedyatman, nou gen yon bèj de 3 mèt de wotè, te mete si te ka fè sa, paske gen materyèl. Ministè agrikilti te ka fè sa, se volonte a ki pa genyen. Gen materyèl, gen mwayen pou sa pou ta fèt. Men, malerèzman, se sa k ap kraze Malfeti. E moun Malfeti pa dakò sa tou, paske yo menm wè, la, yo konn di tou otorite yo ap tann lè Malfeti inonde pou yo fè pa yo. Moun Malfeti pa tèlman dakò sa. Ou konprann? N ap goumen, men n ap retire enpe nan dlo sa pou awoze tè a, pou fè manje. Jodi a, ki tip de materyo nou bezwen pou nou kapab finalize kanal la? Se yon kanal ki fèt piti piti, zwazo fè nich. Se sa eslogan nou ye. Aktyèlman la, nou bezwen fè, nou bezwen sab, men pou fè kontinite. Men, sa k pi enpòtan pou nou, se tèt kanal la. Nou p ap kite tèt kanal la pou nou al kòmanse kanal. Oke? Nou senpleman ap konsantre nou pou nou fini kanal la. 1, se mete ranblè nan 2 ekstremite vwal de beton yo. Epi 2, se jwenn yon tòn fè a ke nou gentan achte kredi depi avan yè pou nou te fè ti basen lòt bò a e konekte 2 bout kanal sa yo a. Genyen e nan mesye Kola, materyo de konstriksyon, nou achte yon tòn fè. E nou menm, nou annik senpleman di sa, genyen yon moun ki rele Dyesèl e Sterlin ki gentan voye 300 dola pou kòmanse peye fè a. Gen yon madam la ki sot voye 50 dola. Ok, madam Jasmine. Sa vle di nou gentan jwenn, nou gentan twouve de lajan. E m jwenn 2 lòt moun ki di yo pral voye ankò sa i te ka ye a pou konplete pou peye tòn fè a. Sètadi, konpòtman komite kanal la fè ke dyaspora a kwè nan sa. Menm lè nou pa gen yon materyo, nou ka achte l kredi, depi nou di sa, yo voye lajan pou n peye l. E se si, nou poko ka wè fè a non, paske Edly, ki gen Edly an aksyon, se li menm ki te fè videyo sa yè a, e m panse jodi a, kondisyon tan an pèmèt li pa t ka mete deyò, m panse jodi a l ap mete deyò pou dyaspora kapab wè. Jodi a la, si gon moun k ap fè donasyon, pa ki kontak pou l pase, kòman l ka jere sa? Yo kapab fè donasyon an pa nenpòt kontak, men nou di nan komite KPR, si w voye yon lajan ba mesye X oubyen mesye Y, fè kopi a voye bay yon manm nan komite a pou n genyen yon kontwòl sou aktivite mwayen k ap antre pou kanal la. Raple nou nimewo telefòn komite a. Alò, nimewo telefòn mwen se 42 76 45 82, 42 76 45 82. Moun ki kapab vle ede nou nan kesyon ranblè, yon machin ranblè vann 15 mil goud ann Ayiti. Lè w pran 15 mil goud la, yon dola chanje pou 130 goud, n ap bezwen 116 dola pou nou kapab achte yon machin ranblè. M ap mande moun ki vle kapab ede nou nan sans sa. Malgre nou gentan gen lajan nan men nou pou 8 machin ranblè deja. Mèsi anpil moun ki vle kontinye ede nou pou nou kapab fini. Dakò, mèsi. Mèsi anpil.